Bonjou ou bonswa tout moun, sa pral depann nan a kilè wap gade videyo sa. Si se premye fwa wap gad videyo, map diw byenvni nan fanmi an. Si w potko abòne a chanèl la, nap mande w pou fè sa, wap peze ti klòch notifikasyon an, lè sa ou pap rate tout pwochèn videyo ke nap lage yo. Ebyen nan videyo jodi a nou vin analize ansanm pati ki pi enteresan nan bèl feyton ayisyen sa, feyton ke w renmen anpil la ki rele relasyon mari e fanm. Ebyen epizòd ke w tap tann nan li fèk sòti. Nap pran ti poz, nap tounen talè pou tout detay. Nou retounen aprè poz la. Mèsi pou pasyans ou ak fidelite ou. Jan ke m te di nou talè, nou pral analize ansanm pati ki pi enteresan nan bèl feyton ayisyen sa, feyton ke w renmen anpil la, ki rele relasyon mari e fanm. Premye pati ki pi enteresan nan bèl epizòd ki fèk sòti a, èske nou panse MK te gen rezon pou li t al vann madanm li nan dyab? Si w te nan plas MK, èske ou ta fè yon bagay konsa? Ebyen pa bliye MK li menm li vann pitit ki nan vant madanm li an pou li ka gen lajan. Ebyen lè MK fin vann pitit ki nan vant madanm li an, èske nou panse MK ap gentan touche lajan sa? Paske yo te di MK pa vire gade dèyè, li vire gad dèyè. Na di m sa nou panse nan espas kòmantè a. Dezyèm pati ki pi enteresan nan bèl feyton ayisyen sa, feyton ke w renmen anpil lan ki rele relasyon mari e fanm. Dezyèm pati ki pi enteresan nan epizòd ki fèk sòti a. Si w te nan plas Joly èske ou tap kite kay la pou MK? Pa bliye Joly li menm li kite kay la pou MK paske MK te fè yon derespektan nan nwit tan li tap enjoy avèk madanm ni Anabelle. Ebyen MK li menm lè l ta pral vèse li te pouse Joly yon kout pye bò tèt. Si w te nan plas Joly èske ou tap kite kay la pou MK? Na di m sa nou panse nan espas kòmantè a. Bèl feyton sa ki rele relasyon mari e fanm nan se yon feyton ki difize sou chanèl YouTube MK Fòkè. Chanèl YouTube sa li gen 71 500 abòne sou li. Epizòd ki fèk sòti a sa fè 9 è de tan depi li difize sou chanèl YouTube MK Fòkè. Gen 4500 moun ki renmen l, gen 167 moun ki pa renmen l. Epizòd ki fèk sòti a se yon epizòd ki difize an dirèk sou chanèl YouTube MK Fòkè. Feyton sa ki rele relasyon mari e fanm nan, nan espas anviwon 9 èdtan sèlman, epizòd ki fèk sòti a gen 48 218 moun ki gentan gade l. Sa vle di moun yo te swaf epizòd la e yo pat ka tann ankò pou yo ta gade full epizòd la sou chanèl YouTube MK Fòkè. Ok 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 kounya nou pati pou kòmantè. Lè moun yo fin gade bèl feyton sa ki rele relasyon mari e fanm nan, yo like, yo share, si yo potko abòne yo abòne. Apre sa yo kòmante. Ebyen gen 1200 moun ki met ansanm pou fè yon bèl kòmantè kite pou MK. Gen moun ki kòmante k ap felisite, gen moun ki kòmante k ap kritike. Nou pa swiv ansanm avè m de twa kòmantè. Mèsi ak ou menm ki fin gade videyo sa jiska lafen. Si w potko abòne a chanèl la, n ap mande w fè sa, w ap peze ti klòch notifikasyon an. Lè sa ou pap rate tout pwochèn videyo ke nap lage yo. Bay videyo sa yon like pou ka ankouraje nou nan sa nap fè a. Tchaw tchaw, nap kwaze nan yon lòt videyo.